Bondye beni w, m espere ke w anfòm pa la gras de Dye. E gen anpil moun ki te toujou ap di frè Gab monchè w pa ka kanpe sou fè videyo paske yo te konn ede m, yo te konn bouste lafwa m. Men jodi a nou retounen pedale ankò. Bon m pa ka di pedale paske gon nivo ke w ye lakay Lesenyè, ou pa ka nan bekàn toujou. Bon m di kounye nou peze gaz. Bon gon nivo w ye kay Lesenyè ou pa nan peze gaz tou. E fize w genyen. Ou moute levye pou pran lòt pwopilsyon pou moute pi wo. Kidonk, m panse ke pa la gras de Dye, videyo sa edifye w. Videyo sa se temwanyaj mwen pou m di w pandan 9 mwa sa yo, kisa k te reyèlman rive m, paske gen anpil moun ki pa konprann, gen anpil moun ki pa konnen. O debi, m pa t konprann. E sa fè, lè Bondye pase w yon lòd, li pa pase w lòd la nan souverènte l pou l moutre w gwo ponyèt, men se paske l renmen w. Se paske l wè pi lwen pase w. E anpil fwa nou konn vle fè lojik avèk Bondye. Lè Bondye di nou yon pawòl ki nan sans nou, nou kouri resevwa l. Nou kouri aksepte l, n anbrase l. Men kou Bondye di nou yon pawòl ki on ti jan mete swa pèsòn nou, li on ti jan mete enterè nou an je, nou mande konfimasyon. Nou lapriyè, nou jene, e lè Bondye di nou ankò, nou repriye, paske konfimasyon an, se sa ke ou aksepte a. Kidonk, toutotan l poko nan sans ou, ou fèk kontinye lapriyè, paske fòk li nan sans ou pou aksepte. Bon, pandan 9 mwa sa, sa k te rive pase m egzakteman? Kidonk, jodi a, w ap gade videyo sa, ou te ka pa t gen frè Gab ankò. Ou te ka sèlman te konn ap gade, o, ti tonton mèg la, sa k te konn ap vole sou sèn, son ti mouton, e, e, li pa la ankò. Men pa la gras de Dye, m ka kriye Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Jezikri ma sekouru. Bon, poukisa m te pran poz lan dabò? M te pran poz lan premyèman, se Lesenyè ki te òdone m sa. Li te mande m pou m te fè yon kanpe. E sa fè, lòske w ap sèvi Bondye, fò w genyen sa k rele obeyisans. E pandan 9 mwa sa yo, se te yon 9 mwa ki te gen anpil fòmasyon ladan l, kote m te jwenn de fòmasyon ki te yon ti jan rijid. Bon, nan nivo pa m, yo te rijid, e m te kriye anpil, e m te priye anpil tou. E Lesenyè, m panse ke l fè anpil transfòmasyon nan mwen. Lè w nan lekòl kay Bondye, ou konnen w nan peryòd deprèv, ka gen rekreyasyon. Yon rekreyasyon dire 15 a 20 minit. Sèten fwa, lè Bondye ban nou yon ti rekreyasyon pou nou pran souf, nou panse e vakans nou pran. Non. Bondye konn ban w ti rekreyasyon paske bagay la sou, e kòmsi se yon elèv ki chita devan pwofesè l tèlman pran kou, lespri l vin yon ti jan twouble, yo oblije ba l yon rekreyasyon pou l al manje, pou l al fè yon ti defoule l, paske pye l ka pran kranp. Kidonk, sèten fwa, lè Bondye ba nou rekreyasyon, nou konn panse se kanè, se gradye n gradye. Non, se 15 minit rekreyasyon ye. M ap di w sa, lè w pase nan lekòl kay Bondye, Bondye ap fè w tounen yon lekòl pou moun vin enskri nan men w pou vin pran kou. Le Seigneur m'a aimé, il m'a donné tout ce que j'ai. Jésus-Christ. Videyo sa se pou m di jan Jezikri gran. E dezyèmman pou m ka ba w kouraj si w gen yon moman difisil w ap pase. E twazyèmman pou m evanjelize w pou m di w si bon Jezi konsa menm. Sa w ap fè toujou? Sa w ap tann? Pase lòt semèn nan la levanjil lan e de bout foto ak de nesans, 36 jou jèn, san manje, san bwè, nou pral fè w fè pase bagay yo yon ti jan twò gou pou n ap lage l. Senyè, kòman w fè levanjil bon konsa epi w lage l gratwi konsa? Yo, Jezi pa sou fè biznis. Mèsi anpil Jezikri pou san w ki te vèse pou mwen alakwa. Se pandan m nan yon sentsèn epi Lesenyè pale ansanm avè m nan fason ke l konn pale ansanm avè m, Lespri de Dye endike m sa pou m fè a, e sa fè lè w ap pale avèk mwen, m ap tou pwofite di w sa. M ap tou pwofite di w sa. M ap tou pwofite di w sa. Lesenyè pa sèlman pale. Mwen m ka di w Lesenyè kominike. Lesenyè transmèt ou yon mesaj. Anpil fwa, lòske ou tande yon vwa nan zòrèy ou k pale ansanm avè w, se paske w nan yon nivo ki piti. Hum. Ban m di w yon bagay, Lesenyè pa sèlman pale, Lesenyè kominike, Lesenyè dyaloge, Lesenyè transmèt yon mesaj. Dèfwa n konn panse n tèlman espirityèl paske n tande yon vwa nan zòrèy nou, nou di, waw, Dye pale, m gen yon zòrèy espirityèl. Non, e paske w gen yon ba nivo. M pral di w yon bagay. Aktyèlman la, m ap pale, gon speaker nan telefòn ou osinon nan òdinatè w la ki fè vwa m rive jwenn zòrèy ou. Kidonk, lè mwen pale avèk yon moun, se vwa imèn mwen ki transmèt nan zòrèy li. Kidonk, si Bondye itilize la méthode humaine, kidonk li itilize menm vwa ke w konn tande a pou l pale nan zòrèy ou, li itilize la manière des humains pou l pale avè w, se paske w gen yon nivo ba toujou. Ou sipoze rive nan yon peryòd de matirite kote yon sansasyon gentan fè w konprann kisa Bondye vle di. Lè Bondye ap pale ansanm avè w, ou pa oblije kèt w ap tande, Ey, pa fè sa. Non, depi w rive pou Bondye al pale konsa nan zòrèy ou, ou poko gen dimansyon ke w poko atenn. Fò w rive nan yon dimansyon nenpòt chè de poul, nenpòt sansasyon gentan transmèt ou la volonté divine. Ou gen dwa pral sòti konsa pandan w pral sòti ou tande yon chen jape. Bon m di w, lè Bondye ap kominike, dèfwa l kominike pa konviksyon, osinon dèfwa li kominike pa sansasyon, dèfwa li ka kominike pa dè siy. Ban m pran egzanp ansanm avè w. Yon moun di, o frè Gab, w ap bwè yon ti dlo samdi la? Wi. Frè Gab, yo di m pen a lèt se te manje prefere w. Frè Gab, ann al nan klèb non. Sa m di? M di non. Kidonk dèfwa ou ka kominike pa dè siy. Kidonk dèfwa nou konn tèlman ap tann vwa nan tèt nou, nou konn tèlman dèfwa nou fè imajinasyon nou ap pale avè nou ankò. Non. Lòske ou vle Bondye pale ansanm avè w, premye bagay pou fè, ouvè Bib ou. Se youn nan rezon ki te fè m te sène e disène kisa Bondye te vle di mwen pou m te kanpe. Anben, pandan peryòd poz lan, m gon bagay ke m te konn ap swiv, dèfwa m te konn gen kè m ki te konn ap fè m mal. M konn rete epi m santi gon bagay nan kè m k ap fè m mal. M konn pa bay sa twòp enpòtans, dèfwa m lage le sang de Jésus. Epi gon tan k vin rive, nen m kòmanse ap fè san, san ke m pa konprann. Men a chak fwa ke nen m fè san, m toujou leve de men m anlè, m di, oh gad on kansè, Senyè a pete fyèl li pou mwen. Paske toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Lè bagay la rive m mwen menm, depi m nan volonte Bondye pou byen m. M ap di w zanmi m, tout sa k rive w nan vi w, se pou byen w, se pa pou destriksyon w. Epi se le 16 novanm 2020, kote ke mwen menm a madanm mwen n ap prepare nou pou n al fè la fiesta, epi sibitman, m gentan santi m pa t byen, epi wa di mwen prale, m di cheri, men m ap mouri. M ale m manje McDonald, epi mwen bwè yon bagay gazeuse, epi apre, mwen santi ke kè m pral esploze, epi m gentan santi m ale. Se madanm mwen, mwen beni non le Senyè pou madanm mwen ki vini, ki lapriyè, E l kriye, m pa konn si se te sezisman, m pa konnen si se te onksyon an, men madanm mwen priye, tout ap kriye, l ap di, Senyè, ou gen de gran bagay ke w te rezève sou sèvitè w, pa kite l ale, pa kite l wont, pa kite l ale. Epi m tande madanm mwen, epi m santi kè m ap kanpe. Epi m santi bò bay mwen kòmsi gon bagay k ap moute la. Epi fèt la vire an vèy de nwi kanmenm paske m pa t dòmi vrèman. Epi apre sa m vin gen du mal à respirer, m vin pa santi m byen, Kè m dèfwa l ap bat, dèfwa l pap bat, dèfwa l ap bat vit, dèfwa l ap bat slow. Yow kè m sa k ap pase? M gen enpresyon m fin moute e Bondye k desann mwen yon ti dwèt viitt. M ka di w se te premye fwa m te fèb nan vi m. M se yon moun, moun mèt joure m, Lesenyè fè m gras. Ou mèt di m betiz, Lesenyè fè m gras. Nenpòt bagay la mèt rive m, Lesenyè toujou ede m. Men nan peryòd sa a, se nan moman sa a m rann kont ke m te fèb. M ap di w sa zanmi m. Di m ki feblès ou. M ap di w kote Bondye pral ansanm avè w. E di m ki fòs ou, m a di w ki kote w ap echwe. Nan menm moman an, m gen 20 000 panse k ap pede vin nan lespri m, e se la mwen wè, zanmi m, depi w ka lapriyè depi kounye an, lapriyè, paske gon moman w ap rive, ou p ap ka di yon grenn mo, bat pou wè si w ka gen de pou lakay Bondye. Madanm mwen oblije ale paske se te yon obligasyon, gen anpil bagay pou nou te jere. Epi mwen ret la, m ap kriye, m pa konprann anyen. Epi Lesenyè fidèl, li toujou la. E sa fè m ap di w zanmi m, menm si w santi Bondye ta abandone w, Bondye ta vire do ba ou, zanmi m, le Seigneur est toujours présent. E menm jan pastè m renmen di l, Papi Amel Lafleur, li renmen di ke le silence de Dieu n'est pas sa démission. Lè w wè Bondye fè silans, se pa abandone l abandone w, se yon travay l ap fè, l just focus pou l fè l pou ou. E youn nan bagay kòmsi m pa fin konprann nan Bondye, dèfwa lè Bondye bezwen moute w nan yon nivo k pi wo, li itilize sa k pi ba a. Kèt. Kòman fè, si m bezwen moute yon tèt kay, m ap itilize yon nechèl. Si m bezwen moute anlè, m ap pran mach eskalye. Kòman fè, lè Bondye bezwen moute avèk yon moun, li itilize sèlman yon ti wòch? Bondye bezwen fè David rantre nan palè a, li itilize sèlman yon ti wòch pou l touye Golyat. Lè Bondye bezwen fè Jozèf vin premye minis, li pa fè l al poze kandidati, l voye l nan prizon. Bondye, m ta renmen konprann ou. M ap konfese sa an piblik avèk nou, m te gentan di Senyè, e bay madanm mwen yon bon mari, eksetera. Bon cheri, m panse ke w ap konprann mwen, se te nan feblès nou. M panse m ta pral jwenn Jezi reyèlman, paske m te gentan prepare m fè dènye priyè mwen. Men zanmi m, m ap di w Jésus-Christ est fidèle. Ce que sa bouche a dit, sa men l akonpli. Menm si w pa konprann moman w ap pase yo, Jezikri gen kontwòl sikonstans yo, l gen kontwòl sitiyasyon yo. Imajine w m nan yon peyi m pa konn moun, dezyèmman, mwen poukò m, twazyèmman, mwen malad. Men m te poukò m, m pa t poukont mwen. E sa fè m ap di w, depi w ap viv ou pa ka santi la présence de Dieu, ou mèt al rekestyone konvèsyon w. Youn nan bagay ke le Senyè fè prèske chak 5 è di maten, pandan m kouche, mwen santi gon kouran k vin frape m sou kabann nan. Bzzz. M pa konn si se kè m l ap reyanime paske m te gentan ale. Moyiz rive yon kote, l al chèche yon grenn mouton ki pèdi, nan al chèche grenn mouton ki pèdi, l kwaze avèk bwison andan an. Enben wè zanmi m, sèten fwa, ou pa konnen ki rankont ke Lesenyè pral fè w fè. Dèfwa Bondye konn itilize yon sikonstans pou l retire yon moun nan lestomak ou. Dèfwa tou Bondye konn itilize yon sikonstans pou l fè w fè yon rankont de yon moun ekstrawòdinè. Epi pandan m malad, m al fè rankont avèk yon moun ki vin chè a mwen, ki se Lapôtre Feder Maison, kote ke m te fè prèske 2 mwa lakay li. Nan menm jou an, l voye vin chèche m. Lè m ale lakay li, rive m rive m tou bouyon bouyon. Paske ou konn Ayisyen depi l malad, se bouyon l bwè, l frape ti soup li, li panse bagay. M bwè bouyon, m fin bwè bouyon, m pa bon pi rèd. E kòmsi m ap wè flou, mwen menm m panse ke m t ap mouri. M sensè ansanm avèk nou. Pandan ke m lakay la famille maison, yo trete m tèlman byen, men malgre sa, kò m poko fin nòmal. Dèfwa m wè flou, dèfwa m santi m nan konfizyon. M pa ka konprann sa k pase. Sa fè m te ka kontinye ap pèsevere. M ap chante, m ap fè konsè, epi m wè lè m tonbe plip sou sèn nan, yo di bon, kòm li te vann je l, osinon e pwen linèt nwa k touye l, dyab la kase kou l. Kidonk kontra a fini, osinon yo manje l, yo t ap jwenn yon bagay kèlkonk. Men Lesenyè pa konn abandone pitit li. Epi se pandan m ap fè on mwa, m ap fè 2 mwa m wè m pa ka bon, m oblije di ban m al lopital. Lè m ale lopital, pou yo fè tès san pou mwen, eksetera, pou bagay. Pandan yo fè tès pou mwen, e sa fè m di Lesenyè fidèl. Anpil fwa nou di toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, non. Si w fè neglijans w ap peye l kan maudit soit l'homme qui fait l'œuvre de l'Éternel avec négligence. Bondye pa nan neglijans avè w. Depi w fè neglijans lan, si pou mouri w ap mouri. E lè sa w pa di Bondye pa bon men se neglijans lan ki touye w. Anben, lè m ale lopital, sa k pase reyèlman? Lè m rive lopital, m gen yon pipi k pa kanpe, e m gen kè m k ap bat, dèfwa l p ap bat, dèfwa m santi l ap rete, dèfwa e kout pwen m ap ba lestomak mwen, m pa ka konprann, m gen nen m k ap fè san, epi lè yo fè yon tès san pou mwen, lè yo fè dyagnostik, yo wè ke m gen yon kolestewòl ki kite 200 dèyè. Bon, kolestewòl yon moun ta sipoze 100 konbyen? Pa m nan, imajine w gwosè m, m pa menm gwo nèg menm. Gade, gade, bon, m pa ka di m pa gwo nèg paske lè w nan Jezikri, menm Golyat pa ka parèt devan yon kretyen. Men kanmenm, menm si m gen ti pektowo, men kanmenm. Men m pa t menm vrèman gen anpil pwa pou m tande ke m gen yon kolestewòl 200 konbyen k ap file. E doktè a di m, si m pa pridan, e mwen k ap wè l. E pandan ke m wè m gen yon kolestewòl ki moute a nenpòt 200 konbyen, lè yo fè lòt dyagnostik, yo wè ke m gen pyè nan ren. Oh! Kòman sa? Kòman sa? M siyen pyè? E Gabriel Pierre Alan m rele. Pyè a e nan non m ye, l pa ka nan ren m. Yo di m gen pyè nan ren. M di, anben ban m toujou. Yo wè m gon lòt ti bagay wòch. Sa k pase? M pa renmen bwè dlo. Epi m konn panse se rezistans m gen. Oh, m pa janm bwè dlo. Epi lè m al nan konsè, m fin jwe, m konn jwe nenpòt, nan yon wikenn, m ka pwograme nenpòt 7 konsè alepòk. Dèfwa m moute m ale nan konsè andeyò, lè m ale nan andeyò, gen moun ki just vini, yo pote alikyè pou mwen, yo pote diri, pil lwil, pil sòs, pil bagay, men m ap frape, m pa konnen paske m ap chèche gwo, m ap di nou sa sensèman, e a tout kè m ta renmen pran yon ti pwa. Men, sanblerè ke se fanmi an k konsa, se yon bagay ereditè l ye. Pa gen pwa pou mwen. Sèl jan pou m ta pran pwa, e nan mache m ta ale, m ta achte pou yo ka fè avèk sòs vyann pou mwen. Men, m te gentan pran sewòm, bagay yo te yon ti jan vin grav pou mwen, m fè yon bon tan, se bagay madanm mwen ap prepare pou mwen, repran swen m. Sa fè fò w gen yon fanm, dèfwa ki gen konpreyansyon, madanm mwen se bon ti somon. Akoz kowona, madanm mwen te fè anpil tan Etazini, kidonk m se yon nèg tou depi avan m marye m te gentan gate nan aleken. M ap poze w yon kesyon, èske w konn kisa yo mete nan aleken nan lari? Ou mèt met sa nan kòmantè a. M ta renmen, m ap li kòmantè sa yo. Mete sa nan kòmantè a. Èske w konn kisa yo mete nan aleken nan lari ki fè yo bon konsa? M ta renmen konnen kisa yo mete nan aleken yo. Paske w ap manje bagay la, ou pa konnen, ou pa wè, ou wè li fèt nan solèy. Chen ap pipi bò kote l. Bon, depi yo ba w yon aleken pou bon kouwòn dèyè l, kèt ou santi w kouri. Sa e manje sa m t ap manje. Lè m fin manje aleken, dèfwa m moute nan yon restoran sou wout frè lan, piske pas moun toujou di m pa ka bare non an, se la m te konn al manje pate nan nwit. M achte pate 50, 60 dola, e manje pate, manje pate, pate yo dèfwa yo tranpe nan lè, yo pa menm kite yo bagay, m tou pran yo, m frape yo. Chak fwa m ale nan makèt, m achte Ensure, bagay ki gen 16 gram pwoteyin, paske s on gwosè m ap chèche. E kòmsi s on, si m t ap ekri yon kantik, m t ap di yon gwosè m ap chèche, o Senyè. Se yon gwosè mwen bezwen, o Senyè. Mwen bezwen plen ti chemiz yo, mwen santi m bouke fèmen. Mwen santi m bouke fè bòs fè kòb sou mwen, mwen bouke, mwen bouke. Kidonk, lòt semèn nou mèt prepare w, m ap vini tande tout nèg yo, m salye tout e salmis nou yo anndan sektè evanjelik la. Ou ka sezi wè w ap priye, w ap jene, epi Lesenyè pa janm egzose w, sa k pase? Paske w pa vle manje, osinon paske w pa bwè dlo. Pou gen. detwi sa paske sa pral koze maladi, paske w ap detwi kò sa ki se tanp Sentespri a. Paske si sa tounen yon kadav, Sentespri p ap ka abite nan yon kadav. Fòk li an sante pou ka fè ministè pou Bondye. M konn fè jou m pa dòmi. Lè m di jou an, mwen leve depi 8 è, li minwi, retounen 8 è, je m klè m ap travay. Kidonk aktyèlman la, ki lè l ye la? Li 1 è 1 di maten. E bon, m panse kounya la m kòmanse met plis disiplin. Kidonk zanmi m w ap bezwen disiplin dans ta foi chrétienne pou w pwogrese. Epi aprè, le Seigneur kòmanse ap fè m gras. M vin konnen de quoi il en est, epi m lapriyè. Kidonk si ke m te toujou kontinye ap chante, ap kontinye avanse, m t ap rete m sot tonbe plip. E pandan peryòd yo tou, gen anpil bagay ke le Seigneur aprann mwen. Se nan peryòd sa le Seigneur fòme m sou anpil pwen. Kidonk poz la li te vrèman itil mwen espirityèlman, sosyalman e sur le plan de la discipline aussi. E se te sa. Le Seigneur fè m anpil gras. Kounye an rit kadyak mwen retounen nòmal, m pa gen ankenn doulè ankò. Mwen ralanti sou tout vye bagay yo. M pa bwè koka ankò, m pa bwè kouwòn ankò, m pa bwè lèt jan m te konn bwè lèt la paske manje prefere m te pen a lèt. Lè w pran pen a lèt la w bon, si w met manba ladann gade yon kretyen mwen ta renmen ye nan lavi mwen. Sa vle di m te renmen sa anpil. Le Seigneur fè m gras, e si e pa t Jezikri jounen jodi a, m pa t ap la. Sèten fwa ou ka panse se Le Seigneur ki pral desann pou l enpoze w lè men w, osinon pandan w dòmi ou wè yon moun ba w siwo. Pa nan pwoblèm ou ye a, se Le Seigneur ki vini l ouvè je w pou w ka sòti ladan l. E pa tout fwa Bondye fè entèvansyon. Dèfwa se ou menm ki gen mo pa w tou nan diskisyon an. Se ou menm ki gen pa pa w pou fè pou ede papa w retire w nan sa w ye a. Kidonk se te sa, le Seigneur fè m gras e mwen la, e m panse ke tout ti mouton ki gen vizyon èg yo. Premyèman, pa bliye subscribe, dezyèmman pa bliye share, twazyèmman pa bliye di m ki resèt ki gen nan ale ki fè w gou konsa, e katriyèmman pa bliye mete ti emoticon èg yo, paske nou se ti mouton ki gen vizyon èg. Jan m di nou an, linèt la retire deja menm si n poko wè l, nou mèt fè lafwa, men li gentan retire, se lè a. Tout bagay gentan la. E gentan gen anpil bagay ki la, vè yo, vè mwen gentan achte deja. E se sinyal la m ap tann, men sinyal la m santi l bay deja, m pa vle anonse nou jou a. E m panse ke trè byento n ap wè m san linèt. Le Seigneur béni w, le Seigneur ansanm avèk ou. Pase yon trè, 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 trè bon fen dane avèk Jezikri. Deja m swete w bòn ane 2022. E lafwa li ye, sezi l non.